Mezanmi kòman nou ye? Nòmalman m te deside pa pale sou bagay ki rive Shabba a. Men antanke modèl jenès la, paske wè yon bann moun, tout gentan moralis, y ap bay konsèy, bagay la vin tankou tout voum se do. Men m di, fò m pale antanke modèl jenès la. M pral pale, m pral pale pou tout jèn gason, tout jèn fi. Se yon konsèy m ap ba w. Wè yon fanm ki n'a rien à perdre, se yon moun ki trè danjre. Wè yon jenn gason ki pa gen anyen pou l pèdi, se yon moun ki danjre anpil, anpil. Bòs Ben eksplike m sa. Jounen jodi a, wè sa k pase Sendomeng nan, malerezman, n ap gade Ayisyen. Nou pran Ayiti, n fè l tounen yon bwat fatra, nou pa ka fè pwogram ladan l, n al kay vwazen an, n al fè sa. Nou pa wont? E sa k terib lan, gon bon lè yo ka di yo pa vle nou menm antre ankò lòt bò a. Hard Rock Café lòt bò a, yon bagay entènasyonal konsa, pou n pran premye jou a nou kraze pòt rantre a, dezyèm, se tris. Ann tounen sou Shabba. M garanti w si madan Shabba te yon gwo nurse, li te gen yon gwo, m pa konn yon klinik, oswa li te responsab yon lopital nan New York City, li te gen 50 moun, 100 moun, se li k bòs yo, li pa t ap fè sa k fèt lan yè a. Paske l konnen gen yon repitasyon pou l kenbe, paske li te etidye pandan 5 an, pandan 6 an, pandan 10 an, li gen 15 an deksperyans, li te ka pèdi lisans lan. Li pa t ap aji konsa. Si madan Shabba te yon polisyè, si madan Shabba t ap travay nan yon gwo enstitisyon de klas, m garanti w, li t ap konnen gen yon etik pou l kenbe, sa pa t ap fèt, eskandal sa pa t ap fèt. Si madan Shabba, m garanti w, li te yon avoka, li t ap konnen gen de ba, gen yon bagay yo rele barreau des avocats ki ka pran desizyon kont ou. Si madan Shabba t ap travay nan imigrasyon, si l te yon anbasadè, li konnen yo t ap pran de desizyon kont li. Gen de jan li pa t ap aji. Èske w janm pase nan lari pou wè avoka ap joure, ap di betiz? Ou janm wè de avoka nan lari? Èske w wè polisye ap joure pou nèg? Se paske yo gen yon estanda pou yo kenbe. Sa vle di yo gen yon bagay pou yo pèdi. Paske yo al lekòl. Yo gen de moun, gen de nòm a respekte. Men malerezman, ou menm ki ap tande m nan la, Madan Shabba tout sa k ap fèt la, malerezman, Shabba di l, Shabba se yon pèsonalite piblik menm jan avè m, se yon atis, l ap pwodui, li chante, li ekri. W ap fè bòz. W ap fè bòz pou yon jou, pou 2 jou. W ap fè bòz. Ou pa menm reyalize nan 10 an, nan 15 an, bòz sa w ki efè ou pral fè sou pitit ou. W ap fè bòz. Ou pa ka sipèsta avèk bòz. Ou ka popilè ou konn nonm ou pa ka fè anyen. E m garanti w, ban m ba w ti konsèy madan Shabba. Nèg sa pa prèt avè w. Bòz Benz ki di w sa. Si nèg sa tou malerezman gen anpil nan yo, yo pa ka atis. Oh yo avèk madan entèl m ye la wi menn, a madan Shabba m ye la wi, se paske misye manke moun. Si misye te moun li t ap di yo m bezwen yon fanm pou kò m. Kòm li pa ka Shabba, li pa ka atis, li pa ka sipèsta tankou Shabba, li pran fanm sa ki gen foli atis lan. Ki moun serye ki t ap bezwen yon moun pou tout jounen l nan yon djwama? Yon fanm nan laj ou ye la a, ou mache nan tout pwogram, ou pa gen yon fanmi, yon bann timoun pou jere. Se tris man. Lè w se atis, ou pa ka pran nenpòt moun kòm fanm, ou pran yon bebe pwogram. E sa k pou rive. Antouka, ou menm ki ap tande m la a, gen yon bann gason k konsa tou. Ou se yon fanm, ou se yon pwofesyonèl, ou etidye pandan 5 an, 10 an, ou vin yon moun, ou gen yon gwo biznis ou, w al pran yon ti vagabon k ap bat fè, ki p ap regle anyen. Li pa gen anyen pou l pèdi. Li ka pran dosye kriminèl, fanm sa a ka pran dosye kriminèl, l ap travay nan ti McDonald, l ap travay nan ti djòb raz li. Ou pral di Bòs Benz se Shabba, men Shabba c'est un artiste. Shabba se yon atis li ye. Wi, Shabba se yon sipèsta li ye. Li diferan. Fanm nan pa menm reyalize sa ki efè l ap fè nan fanmi l. Li jis rete. Imajine w yon jenn fanm ou ye. Ou panse nèg sa pral fè vi l avè w la konsa? Chita ap mache nan tout pwogram, bebe pwogram. Sa k pase a m pa bezwen antre ladan l. Ou menm ki ap tande m nan la a. Fanm sa w chwazi ki pou madanm ou an, mennaj sa w genyen an, reyalize èske l gen yon pwofesyon, èske l gen yon bagay ki koz ke l pa ka wè w nan lari pou l mete kòlèt men nan kòlèt ou, èske l gen yon bagay ki fè ke l pa ka rele polis pou l fè manti sou ou, èske l gen yon bagay. Si l pa gen anyen, zanmi m, nenpòt sa ka rive w, Bòs Benz, wi sa te ka rive m tou. M se yon imen tankou tout moun. Gen anpil nan yo, lè w avè yo, lè w vle kite yo, mande anraje. Men si l te yon pwofesyonèl, li pi yon jan li pa t ap janm aji. Paske l konnen si w fè plent pou li, ou ka ba l dosye tou. Si w fè plent pou li, li ka pèdi djòb li an tou. Tout sa k ap fèt yo la a, se jis malerezman, n ap denigre lafanm paske gen yon bann fanm ki di mezanmi poukisa atis lan se nenp fanm sa l pran. Mesye, felisitasyon avèk tout lòt atis yo ki pran fanm, yo pa menm konnen yo. Ou wè gen de nèg la, mwen m pa konn madan Arly Larivière. An entèl te kounye a, Richard Cavé pa gen madanm. Ou pa konn madanm moun sa yo. Richie pa gen madanm, Pipo pa gen madanm. Sa di nèg yo chwazi yon fanm ki se fanm. On fanm menm jan Gazzman Couleur di, lè mikwo a deploge, èske fanm sa ap la pou ou? Shabba ou pa ka atis ou devan sèn nan, madanm ou bezwen pran mikwo pou l chante tou. Chwazi moun ki nan nivo nou, pran moun ki nivo pye nou. Sa k pase a m kondane l, moun pa gen dwa leve men sou moun, ke l te fi ke l te gason, ou pa gen dwa ap bat nèg la. Fanm nan pa gen dwa ap bat nèg la, nèg la pa gen dwa ap bat fanm nan tou. Men reflechi. Une personne qui n'a rien à perdre, se yon moun ki trè trè danjere. Li pa li, ou wè moun k ap fè zen, ou janm wè yon doktè ap fè zen sou rezo sosyo ap joure lòt? Menm animatè k ap joure lòt yo, paske yo pa gen anyen pou yo pèdi. Men si moun nan konnen se yon polisye li ou ka fè plent pou li, li p ap aji konsa. Reyalize kounye a nèg ki nan men w nan, fanm ki nan men w nan, èske se yon fanm ki ka fè hit pou fè buzz, jis pou le buzz? Ou se yon fanm li di ey, m pa ka fè 10 an fin ap travay la, m gon karyè nan domèn sa, m etidye pandan 5 an, m pa pral pèdi lisans mwen an pou ou. Moun ki pa gen anyen pou yo pèdi yo, fè atansyon avèk yo. Gen yon bann jenn gason deyò a konsa, ki pa gen anyen pou l pèdi. Se ou menm ki se yon nurse kounye a ou ka pèdi lisans ou, kisa l genyen? Poze nèg ki nan vi w lan kesyon, kisa w gen ou ka pèdi? Èske w gen yon bagay nan ou ou ka pèdi? Si w wè fanm sa pa gen anyen l ka pèdi, ou pa nan bòn men menm. Paske l ka fè zen sou ou, li ka fè buzz pou ou, jis pou views, pou likes. Guys, seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye, ou pa enbesil. Si w te renmen refleksyon sa, pataje l. E ou menm ki gen pou atis pou vini, lè w ap chwazi fanm, pa chwazi fanm pou wotè fanm, pou gwosè fanm, pou gwosè bouda fanm. Epi moun k ap eseye al bay doktè met kouto sou yo sa yo, yo gen yon pwoblèm, yo pa aksepte tèt yo. Bon kòman w fè Shabba? Shabba madanm ou pa renmen pwòp tèt li paske se l al bay refè kò l. Moun nan vin granmoun, e lè sa pou l ta pran prepare l la pou l ap fè ti granmoun pou l ka vin grann. Men kounye a se lè sa l ap chache jenn fi ap rale roka ap fè kaka, ap ranse. At the end of the day. Hein? Se tris menn. Pou n ap pran moun sa yo menn. Yon bann moun doktè refè. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz. Lajan w pou ou fè sa w vle avè l. Mwen m toujou di depi w se yon moun, se pa maladi l genyen. Se jis pou le plezi. Dèfwa w panse ke w renmen tèt ou. Non, lè w fè w al refè kò w, ou pa fè kò pou ou. Ou fè kò pou moun pou yo ka wè w bèl. Men ou t ap aksepte w jan w ye a. Paske lè w pral pran kout kouto ou p ap di moun. Lè w gen bagay ki gen san nan men w kenbe a, doulè yo pa janm di moun yo non. Ou pa wè moun sa yo depi yo refè kò, depi y ap danse fò y ap voye moun dèyè y ap fè makak men hey, se pa yon lisans dèyè w ye. Se pa yon diplòm li ye. Lè w al refè kò w, ou pa fè l paske w renmen l non. Ou fè l paske pou jan y ap gade w. Paske at the end of the day, mwen m renmen jan kò m ye a. Se pou aparans zye moun. W al fè l pou moun, fè moun plezi. W al fè pou zye moun plezi. Ou pa fè l pou tèt ou. At the end of the day, ou menm ki fè sa, aprè 25 an, 30 an, èske w panse ke kò w ap toujou ret menm jan? Ou pa reflechi sou sa? Ou pa reflechi ki lòt aspè k ka vini? Ou pa reflechi sou sa? Seul Dieu les églises qui ne changent pas. Non pa m se Jean Benz Boss Benz, si yo fè l, nou ka fè l tou. Rete pozitif. Seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas, ou pa Bondye, ou pa enbesil. Moun ki nan vi w la, ou kwè l toujou renmen fè djama, drama? Vire tounen l ap rele polis pou ou, vire tounen l bezwen al rele lòt la nan telefòn, l ap bat lòt la. Ki pwofesyonèl k ap fè sa? Ou janm wè medsen ap rele moun nan tele? Li pa gen tan pou sa. Ou janm wè yon moun ki gen yon pwofesyon nòmal, ki gen 10 an deksperyans, ki li sou jwe sou batay, l ap rale kouto, ap voye bagay nan figi moun, sa se ratchèt moun. Ou wè moun ki ba moun sa yo egziste, se vre. Men ou menm ki nan yon nivo elve, depi w yon moun ki gen pitit yon moun, li prèt pou l sal moun nan. Fanm sa w ap pale mal konsa, men se timoun nan pa t mande w fè l avè l non. Lè n te antann nou an, men pou sa se sou rezo sosyo, lè bagay la t ap mache a, n pa t janm mete sou rezo sosyo. Nèg sa a kounye a w ap trete konsa, e papa pitit ou l ye wi. Timoun sa, lè timoun nan ap gradye lekòl, ou oblije la. Menm si w pa papa, papa oblije la. Lè timoun nan ap marye, papa oblije la. Lè gen yon matant, yon tonton t mouri, n ap rankontre nou enbesil dèfwa, n ap fè pou likes, pou views. Nou pa fòme, nou pa panse anyen. Nou jis ap fè l pou buzz. At the end of the day, buzz la prale. Men sikatris n ap kite nan lavi pitit la. Se timoun sa yo dèfwa konn kòman yo pral tounen. Lè l di, Manmi, where is daddy? Si madan Shabba te yon pwofesyonèl lè l rantre Nouyòk, yon pwofesyonèl ki te nan yon karyè, ki gen yon nivo, li konnen gen moun nan biwo l ki te ka rele l pou ba l sanksyon, li pa t ap fè sa konsa. Non. Se paske l pa gen anyen pou l pèdi. Chwazi moun ki gen bagay pou pèdi nan vi w. Ale.